Bonjou zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm e ke fanmi nou ok. Pa bliye nou sou chanèl Konekte ansanm avèk lanmou. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an se 10 kesyon pou poze yon fi, 10 kesyon funny pou poze yon fi apre sa pou l fou amoureuse de ou menm. Apre 10 kesyon sa ou fin poze fi a, fi a ap toujou gen anvi pale ansanm avè w. Men, avan ke mwen rive pi lwen, M ap envite w abòne avèk chanèl la ou menm ki potko fè sa. E pa bliye peze klòch de notifikasyon an a chak fwa ke m lage yon videyo pou nou kapab jwenn li. E mèsi avèk moun ki abòne sou chanèl mwen an deja. M espere ke m pote pi bèl videyo pou nou de jou an jou e ke nou toujou kontinye swiv mwen. Ou menm k ap gade chanèl sa, ou di w renmen m pa vre? Si w di w renmen m, poukisa nou pa vle swiv mwen? Alòske nou di nou renmen m, nou di ke nou renmen travay m ap fè a, nou di ke travay m ap fè a bon, epi nou pa vle ankouraje m, nou pa vle swiv mwen, nou pa vle gade videyo m yo. So, se kòmsi n ap di nou renmen m e an menm tan n ap, kòmsi, kòman pou renmen, kòman pou w renmen yon moun epi lè fini pou w pa fè kè l kontan? Se kòmsi se yon gason ki di l renmen yon fi, an menm tan l ap fè l soufri. Se pa posib sa, ou renmen m w ap fè m soufri. Lè yon moun renmen yon moun, li ankouraje l nan sa l ap fè a, li ba li love la nan tout fason. Si li pa ka ba l lajan, li ba li love la nan fason ke li ka ba li l. M pa ka ba w kòb, men m ba w sa. M pa ka ba w sa, men m ba w sa. So, ou avèk yon nèg, nèg la pa ka ba w lajan pou l fè kè w kontan, li pa ka ba w yon gran mezon, men ou wè ke li ba w yon bagay kòmsi ki pou fè kè w kontan. Nou di nou renmen m, nou pa vle ankouraje m. So, pwouve m ke nou renmen m. Pwouve m ke nan fason ke nou kapab, ke nou renmen m, ban m love la. Se m ap fè yon bon travay vrèman nan kominote a. Fè m ap ba nou, m pote bon konsèy pou nou, ke konsèy mwen yo itil nou vrèman. Pwouve m sa. Ok guys, 10 kesyon ke lè w fin, 10 kesyon ke pou poze yon fi nan yon rankont kòmsi pou fè fi an, kòmsi lè ke w ap pale ansanm avèk fi a, ke ou nan yon rankont avèk fi an, ke ou vin pa gen pawòl ankò pou di, kòmsi w ap eseye chache yon konvèsasyon, paske sa poko rive w pou soti avèk yon moun kòmsi pou ap eseye chache konvèsasyon kòmsi pou nou toulède ap gade lòt, kòmsi ou pa vrèman jwenn yon konvèsasyon, paske moun nan vrèman pa ba w yon espas vrèman pou chache yon konvèsasyon. Ebyen m pral ba w 10 kesyon pou kòmanse yon konvèsasyon avèk yon fi, e nan 10 kesyon sa kòmsi pou li funny, pou fi a ri, kòmsi se 10 kesyon ki trè funny. Aprè 10 kesyon sa yo, fi a ta sipoze renmen w, li ta sipoze damou e li ta sipoze toujou gen anvi pale ansanm avè w. Premye kesyon, lè w wè ke kòmsi wè nan konvèsasyon ke w ye ansanm avèk fi a, se kòmsi konvèsasyon an vin san sans, ou bezwen bay konvèsasyon an pwa. Premye kesyon ou kapab poze fi a, ou kapab di fi a konsa, kòman ou konsidere tèt ou? Ou konsidere tèt ou tankou yon move moun oubyen ou konsidere tèt ou tankou yon bon moun? Wè lè w fin poze l kesyon sa, okòmansman w ap wè kesyon sa se yon kesyon kòmsi ki se yon kesyon pèsonèl li ye. Okòmansman w ap wè kesyon sa kòmsi li pa yon kesyon ki kapab fè moun ri. Men, ou egzije ke pou li ba w yon repons. Wè lè l ap ba w repons la, w ap wè ke nan repons ke li ap ba ou a, aprè lè l fin ba w repons lan, w ap wè ke li tonbe ri, w ap wè se yon kesyon, l ap wè se yon kesyon ki funny, epi l ap nèk rete, li tonbe ri, epi l reponn ou. Ok? Sa se premye kesyon ke w kapab poze yon fi. Dezyèm kesyon ke w kapab poze yon moun nan yon rankont ke moun nan kite se ou menm sèlman k ap pale, ou kapab mande moun nan, Kisa w t ap fè si w te ka envizib? Si w te envizib, anfèt, si w te kapab envizib, Kisa w t ap renmen fè? So, ou ka imajine w ki kesyon, ki repons moun nan te ka reponn ou. So, se paske, se pa w ap chache nan bouch li, pa vre? Ou ta renmen ke li pale, li kite se ou menm sèlman k ap pale, ebyen, ou kreye yon bagay pou l pale. Ou wè lè w fin di l sa, l ap reflechi. Epi l pral ba w de seri yon montann de kisa l t ap renmen fè si l te envizib. Epi l ap, w ap nèk rete ke ou wè ni ou menm, ni moun nan nou toulède tonbe ri. Se kòm kesyon ke w kapab poze yon moun. Nan yon rankont, ou kapab ap pale avèk moun nan epi w di moun nan konsa. Men, pou poze moun nan kesyon sa, byen antandi, fòk ou kòmanse kòmsi jwenn, fòk ou kòmanse asire w de yon ti konfyans nan moun sa. Ok? Fòk w kapab jwenn yon ti konfyans nan moun sa pou poze kesyon sa, kòmsi pou, kòmsi ou kreye yon byens de konfyans, ok? Ou ka pale avèk moun nan epi w mande moun nan ke ki rankont seksyèl ke w genyen ki pi wont nan vi w. Anfen, ki kote ke, ok. Èske sa rive w deja ke pandan w ap avèk yon moun, avèk mennaj ou, oubyen paran w, oubyen manman w, oubyen yon zanmi w vin kenbe w? Anfèt, ou imajine w kòmsi ki repons moun sa te ka ba ou, w ap wè l ap reponn ou an menm tan l ap griyen dan l, epi nou toulède a n ap griyen dan nou. Anfèt, sa se yon kesyon kòmsi ki trè funny, epi w ap jwenn yon repons ki trè funny tou. Selon mwen menm. Katriyèm kesyon funny ke w kapab poze yon fi nan yon rankont, e ou kapab ap pale avèk fi a epi w di fi an konsa, ou se yon fi, pa vre? Kisa w plis renmen nan tèt ou antanke fi e kisa w plis rayi nan tèt ou antanke fi? Anfèt, anpil gason t ap renmen konn sa. So, li se yon kesyon funny, an menm tan w ap jwenn yon bon repons epi w ap wè l ap fin reponn ou, paske chak fi gen yon bagay ke li ta renmen, li renmen paske li fi, an menm tan li rayi paske li fi. Tankou mwen menm sa m plis rayi antanke fi, se règ. Se règ. Epi, ansent pandan 9 mwa pou m pouse yon pitit. Pandan 9 mwa. Imajine w, 9 mwa. Anfèt, chak fi gen yon bagay ke yo renmen e an menm tan yo pa renmen antanke fi. E sa m renmen antanke fi, mwen menm se paske mwen se yon fanm e m gen anpil avantaj d'être fille. Dezyèm kesyon ou kapab poze yon fi nan yon rankont. Imajine w. W ap pale avèk fi a epi nou kòmanse ap pale, n ap ri, n ap fè echanj pawòl, poze kesyon, epi w di fi a konsa, ban m poze w yon kesyon. E sa rive w deja pandan w ap mastibe, èske, kisa w t ap fè? Ok. E pa yon kesyon non, ok. Ou ka di moun nan konsa, si pandan w ap mastibe tèt ou, epi yo vin kenbe w, ki reyaksyon w t ap fè? Epi w ba li yon lis, epi w di konsa, Ou t ap kontinye mastibe tèt ou oubyen ou t ap kanpe oubyen ou t ap fè kòmsi se pa t sa w t ap fè? Imajinate! Nou toulède ap tonbe ri. L ap tonbe ri, w ap tonbe ri epi paske kesyon an vrèman funny. Imajinate pou moun poze yon kesyon konsa. Oh! Ki kesyon, kisa w t ap fè? Bon, anfèt, ou menm, ou menm menm k ap gade videyo sa, kisa w t ap fè? Ou t ap kontinye mastibe oubyen ou t ap kanpe oubyen ou t ap fè kòmsi se pa t sa w t ap fè? Di m kisa w t ap fè ou menm k ap gade videyo sa. Sizyèm kesyon ke ou kapab poze yon fi nan yon rankont. Ou ka pale avè l konsa epi w di l konsa, nan moman sa m ap pale ansanm avè w la, si m te kapab li, li, li kòmsi m te kapab li men, m te kapab li lespri w, m te kapab kòmsi m te kapab gen yon gen yon pouvwa teletranspòtasyon, e pa konsa? Teletrans. Pou m li lespri w. Kisa ke m t ap jwenn? Sa k ap pase anndan tèt ou nan moman an si m te gen pouvwa pou m kòmsi pou m wè sa k ap pase anndan tèt ou? Kisa m t ap wè nan moman sa la? Kisa k ap pase? Imajine w, epi l ap nèk rete, l ap tonbe ri, epi l ap ba w yon moun tonn de bagay k ap l ap panse, menm lè se pa sa vre wi. Men l ap jis ba w yon bagay kòmsi ke ou t ap renmen tande, ke kè w kontan nan moman la. Menm lè l pa ta vrèman ba w verite nan moman ak kisa l ap panse tou sa. Setyèm kesyon ke ou kapab poze yon fi nan yon rankont, ou kapab ap pale avèk fi a konsa epi n ap pale pou di fi a konsa ke nan ki abiman ke w plis rayi nan yon gason. So, imajine w, li pral ba w yon tonn de abiman paske fanm yon jan konplike, hein, sa m renmen nan sa, li menm li pa renmen l nan sa, sa m renmen nan sa, li menm, se kòmsa. Ou kapab poze l yon kesyon konsa tou. Epi konsa tou w ap tou konnen ou menm si fanm sa vrèman enterese w, w ap tou konnen ki abiman ke ou kapab pran pou fè fi sa plezi, paske l gentan di w ki abiman l pi rayi nan yon gason. E uityèm kesyon ke ou kapab poze yon fi, ou kapab di fi an konsa ke, imajine w 3 moun ki pi ki kòmsi 3 moun ki pi dezagreyab nan vi an, tankou, yon gason ki maledve, yon gason ki brital, ki pa konn kòman pou l pale ak fanm, ki pa respekte fanm, e yon gason ki sal. Nan 3 gason sa yo, imajine w si yo ta di w nan 3 moun sa yo pou chwazi youn pou fè lanmou, kiyès ou t ap chwazi? So, se yon konvèsasyon w ap antame ansanm avè l. Tout sa yo se kesyon funny yo ye. Li kapab di w, woy, gad kesyon l ap poze m. Tout sa yo se kesyon funny yo ye, ok? Ou kapab poze fi an yon tip de kesyon konsa e ou kapab imajine w avèk ki repons ke li pral ba ou. Epi lè l fin ba w repons lan, nou toulède ap tonbe ri. Dezyèm kesyon ke ou kapab poze yon fi nan yon konvèsasyon, anfèt, nou tout konnen tout moun gen yon fantasm seksyèl. Claro, tout moun genyen l. Gen tout moun kòmsi gen yon fantasm seksyèl, sa ke l ta renmen fè, sa ke si l te gen pouvwa pou l te fè oubyen sa ke l t ap renmen fè ak mennaj li, tout moun gen yon fantasm seksyèl. Ou ka pale avèk fi a, ou di fi a konsa, ki fantasm seksyèl ke ki plis sovaj ke w ta renmen fè? So, nou rantre nan yon konfyans, n ap pale lontan, n ap poze kesyon lontan, se yon jwèt kesyon. E anplis, ou ka poze l kesyon sa, e w ap wè l ap tonbe ri, epi avèk anpil, l ap tonbe ri, l ap reponn ou li an souriyan, e kòmsi l ap fè l tounen yon bagay ki funny, nou toulède ap ri, epi lè fini l ap jis ba w repons lan. So, paske tout moun gen yon fantasm seksyèl. So, m ta renmen ke pou nou tout k ap gade videyo sa, chak grenn moun k ap gade videyo sa, ekri nan ba de kòmantè la ki fantasm seksyèl ke ou ta renmen genyen. So, e mwen menm, ki fantasm seksyèl pa m? So, lè nou bay pa nou an, mwen m ap bay pa m nan anba, ok? Chak moun ekri pa yo a epi di m bay pa m nan, mwen menm m ap lage l, ok? E dizyèm kesyon ke ou kapab poze yon fi, ou kapab di fi a konsa, kisa w pi pito? Ou pi pito pou egare e bèl timoun oubyen pou lèd epi w entelijan? Kisa w t ap chwazi? So sa se yon kesyon entelijan e l ap reponn ou. L ap reponn ou avèk anpil, anfèt, kesyon sa se yon kesyon funny. So, se 10 kesyon sa yo ke ou kapab poze yon fi nan yon rankont ke ki kite w ap pale pou kont ou, ki pa janm di w anyen, kòmsi se li jis kite w ap pale, kòmsi ou vin lè w vin pa gen pawòl pou w antame yon konvèsasyon ansanm avè l, pou w fè fi an pale tou, sa se 10 kesyon ke ou kapab poze yon fi. So, si w te renmen videyo a, ba li yon like.